Ok, m pral di nou kèk bagay de fè balèn. Mwen konnen videyo an pa pou tout moun. So si l te pou ou epi li ede w, pataje l, reposte l, dekwa pou yon lòt moun ki ta renmen konn fè balèn, oubyen yon moun ki fèk kòmanse ap fè balèn pou l ka jwenn videyo sa. Ok, an nou kòmanse. Premyèman, tout wax pa menm, genyen wax ki pi difisil ke lòt, genyen wax ki pran pafen pi byen ke lòt. Genyen diferan tip de mèch, pou egzanp, genyen mèch lè l ap boule, li curl, genyen mèch lè l ap boule tou, li bay plis mushroom ke lòt. Yon lòt bagay ankò, wondè bokal lan, sa yo rele dyamèt lan, li gen rapò avèk mèch lan. Pou ki rezon? Paske ou pa vle pran yon bokal ki gen yon ti dyamèt tou piti, epi tou ou pran yon gwo tonton mèch ou mete ladan l, ok? Yon lòt bagay ankò, an nou di m ap montre w fè balèn, epi mwen di w mwen bezwen pou peze, pou egzanp, 5.5 ounce of wax, w ap fonn li, epi mwen vle pou peze, an nou di 0.6 ounce of parfum, vide l nan ansanm, bwase l, vide l nan bokal la. Sa, se yon fòmil mwen ban nou, ok? Pa bliye, m pa sèlman annik vann ou yon fòmil, fòmil sa, se pou yon balèn sèlman. Sa m vle di pa la, si m di w sa mwen fè w peze yo, total, y ap ba w yon balèn ki peze 7 ounce, mwen garanti w, ou p ap konn fè lòt ounce ankò, w ap sèlman konnen kijan pou fè balèn ki peze 7 ounce, ok? Sa, li pa bon. Moun k ap montre w fè balèn nan, moun nan ap eksplike w tout sa ki vini nan fè balèn, moun nan ap montre w si w bezwen fè yon balèn ki peze 7 ounce, ki kote pou w pase pou w jwenn li. Pa sèlman sa, avèk fòmil lan moun nan montre w lan, ou te bezwen fè yon balèn ki peze 20 ounce, w ap ka fè l. Timoun, ti mikwo a mouri nan men m nan mitan wout. Antouka, fè balèn mande pasyans, li mande praktis, li mande dedikasyon. Ok, twa bagay sa yo mache men an men, paske si w pa gen pasyans, ou p ap vle fè praktis. Si w pa vle fè praktis, then ou pa dedikase ase, ok? Gen yon moun ki pran klas mwen an tou dènyeman, li ekri m, li fè m konnen, madam, mwen pa gen tan, mwen pa gen pasyans. E sa l te di m, m pa gen pasyans pou tout bagay Chinese sa yo, èske m ka achte balèn nan men w pou m ka retounen al vann? And that's fine, e pa tout moun ki gen pasyans lan, pa sèlman sa, se pa tout moun ki gen tan, ok? But I figured, fòk mwen di nou sa, ok, paske tout sa yo vini nan fè balèn.